Man, ou sonje m te di w gon moun ki nan viran m, m ta pral prezante w li. Men m vin ansanm avè l la wi, m mèt prezante w li, m mèt fè l antre men li deyò a. E pa vre! Enben fè antre l lakay ou wi. Wè, wè, gade, tande, tande, tande. John, John kanpe la. Ka chita non. Enben deplase non, kite m pale ak rasta a non. An sèl mwen? Ah ok. Sa w fè nan lavi? Bon, nan lavi m fè anpil bagay, m vwayaje, m antre Sendomeng deja e m fyè de sa. Imigrasyon pa fè travay vre, yo kite w ap vwayaje konsa. Epi se pa sa w pa fè nan lavi m mande w non, se sa w fè m mande w wi. Ah, epi tou m manyen tou. Ou manyen? Enben fò m ta va retire bagay sa yo la. Non manmi se pa manyen sa non. Masaj tankou lè moun malad m ka manyen w tankou m manyen w. Epi manmi si w swiv byen w ap wè m te chanpyon tou 2 fwa. Wi m wè w chanpyon wi nan manyen. Non manmi nan foutbòl wi m jwe byen wi. Bon gon bagay m ka fè ake balon manmi. Balon ka nan pye w la m ale avè l san w pa wè. M ta swete w pa fè menm bagay la ka fè lè m anndan kay la. Dayè m pa gen balon anndan. M pa renmen sa w di a non manmi, mwen de foutbòl m ap pale. Oh! Epi manmi, m ta renmen wè ti pitan w la. Enben afè a moun ou vin manje anndan ti gason ale lakay w tande. Oh, e kòman chat sa ap rele konsa nou pa bay manje? Mi mi mi, e achte salami. Gason m nan gen ji la pou si w vle desann bonbon an. Gen lè w ap chache yon gwo priyè wi pou m mete bib la tèt anba. Sa w ap chache la? Sa m ap chache la? Yon kòb m mete nan Apokalips, èske m t oblije ale nan Ezekyèl? Ebre? Pou kote k gen pou mete kòb nan bib, mwen mete kòb nan apokalips, kote latè ap fann, zòn gè. Epi tou mwen avòk la, pa gen lòt moun la. Degaje w pou m 1000 goud la tande jenòm. Degaje m bon ba mwen kòb. Ba mwen kòb ba mwen. Kòman w mouye konsa gen lapli? Bon nap viv nan peyi twopikal. Kòb fè moun cho wi. Depi w gen gwo kòb nan men w wap mouye menm wi. Ah, ou pa ta believe that? Pou kote k gen nan bib pou mete kòb? Ou pat ka mete nan Lik oubyen Izayi. Epi pa pase granmoun nan betiz. M konnen jwèt ou tap fè wi. Retounen nan kò John. Fòm ta fon jès akò wi. Men 100 goud ay met kat sou telefòn ou.